Bonjou mezanmi, bon mèkredi, Missy J ansanm avèk nou. Zanmi m, jodi a pawòl mwen pou ou, se pou w chèche gen yon ti kras konpasyon. Chèche konprann lòt moun zanmi m, konsa pou lòt moun konprann ou. Zanmi m, nou chak nou gen yon batay. Nou chak k ap viv nou gen yon bagay nan nou, nou gen yon batay ke n ap konbat. Nou gen anpil bagay ki rive nan lavi nou, nan batay nou an, gen anpil bagay nou pa kapab eksplike moun. Pase eksplikasyon moun pral mete nou pou sa nou pa ye, moun pral jije nou. Se konbyen nan nou ki konnen yon moun k ap soufri, yon moun ki gen yon bagay ke l ap andire, ki pa pale l, li pito pran bal li ofon. Men zanmi m, si nou chèche pran yon ti kras tan, yon ti kras konpasyon yonn ak lòt, pou nou aprann, anvan nou jije moun, pou nou aprann konnen moun nan, pou nou aprann poze kesyon, avan w bay repons, avan w di sa w ap di a, nou t ap fè yon gran diferans nan kominote nou an, nan mond lan wi zanmi m. Nou chak nou gen yon batay ke n ap mennen ke yon lòt moun pa konnen, ke sèlman Bondye nan syèl la ki konnen l. Zanmi m, premye step pou renmen an, se aprann konnen. Kòman pou w konprann lòt moun? Mete w nan plas lòt moun pou w wè soufrans yo, doulè, yon konsèn yon lòt moun genyen. Renmen yon moun pa bezwen anpil zanmi m, pafwa li pap janm jis, li pap janm pafè, paske nou pa nan yon mond ki pafè. Li bezwen sèlman real, bon love, real love. Li vrèman bezwen sen, fò pou nou yonn pou nou viv avèk lòt. Gen konpasyon pou pwòp tèt ou zanmi m, gen konpasyon pou yon lòt. Aprann padone tèt ou, padone lòt moun pou w kapab geri zanmi m. Chache klè ak konsyans ou, lè w fè byen, konsyans ou se premye moun ki pou fè w konnen lè w fè byen oubyen lè w fè mal. Premye moun ki pou pale avèk ou, se konsyans ou. Ou ka chwazi mefye sa men konfyans ou ap toujou la avè w, l ap gide w ni nan bon moman, ni nan move moman zanmi m. Zanmi m, chèche konsyans ou, klè avèk tèt ou. Konnen moun, konnen kisa yon lòt moun ap andire. Lè w kwaze yon moun sou wout ou pandan w pral travay maten an, ou pa bezwen rete tann se moun nan k pou di w bonjou, di l bonjou. Kòman w ye? Kòman w te pase jounen w? Kòman w te pase nwit ou? M kontan wè w. Bondye ansanm avèk ou, gras Bondye kouvri w. Si nou ta pran yon ti tan pou nou bay yon moun yon minit, kèlke segond nan lavi nou, ou pa konnen ki chanjman sa kapab fè nan lavi yon moun. Gen yon moun ki gon bagay ke l ap andire. Lakay li twò cho pou li. Kote l ye a twò cho pou li. Si w ta menm ba l yon ti souri, ou ta di l bonjou, Bondye renmen w jan ke li ye a, ou kapab save lavi moun sa. Ou kapab fè moun sa aksepte Kris, nou menm ki kretyen. Se nou menm ki pou rale moun, se pa nou menm ki pou ap kouri dèyè moun. Nou se sèl sou latè. Se nou menm ki pou bay pawòl Bondye a. Se pa nou menm ki pou ap kouri dèyè moun. An nou chèche viv avèk yonn lòt. An nou chèche konpasyon yonn ak lòt. An nou montre moun kindness, lanmou. Lanmou ke n ap bay la. N ap rele n ap sèvi Bondye, n ap sèvi Kris. E nou pa menm wè Kris. Si nou pa wè Kris, e moun nou di n ap sèvi Bondye, nou pa menm wè l, nou pa menm wè Kris, e moun ki kote nou yo? Se ki kote lanmou sa dwe kòmanse? Lanmou an dwe kòmanse lakay nou, avèk zanmi w lan, nan kote w ap travay la, avèk antouraj ou. Aprann bay moun konpasyon, chèche renmen yonn ak lòt pou nou viv zanmi m. Nou te kapab chanje lemond si nou ta pran konsyans, si nou ta wè ke moun nan, menm si l te pile pye w, li te di yon bagay mal de ou, li se yon lòm menm jan avè w, al chèche konnen kòman l te di l, poze l kesyon, bay moun nan yon minit nan lavi w. Nou t ap chanje anpil moun. Nou te kapab ramne anpil moun a Kris. Men souvan se pa sa ke nou fè. Nou kite ògèy kouvri nou. Nou kouri lwen. Epitou premye moun k ap kondane yon lòt se nou menm. Premye moun k ap rive nan pòt legliz la de men anlè dimanch maten se nou menm. Zanmi m, an nou fè yon ti chanjman. An nou chèche gen konpasyon yonn ak lòt. An nou chèche konprann moun pou moun kapab konprann nou. An nou chèche viv avèk moun pou nou kapab geri ògèy, blesi nou yo, maladi nou yo. Ògèy nou yo p ap mennen nou okenn kote. An nou pa kite l mennen nou. An nou pa kite ògèy mennen nou, kondwi nou. Nan 1 Pyè 4 vèsè 8 li di konsa, Avan tout bagay, se pou nou yonn renmen lòt anpil, paske lè nou renmen sa fè Bondye padone n anpil peche. Men si ke n ap sèvi Bondye, nou pa kapab padone yonn lòt, kòman pou nou fè mande Bondye padon pou nou jwenn padon? Kòman pou nou fè di n ap sèvi Kris, an menm tan nou pa renmen menm vwazen nou an, zanmi nou an ki sou kote nou an? Anpil nan nou n ap fè manje chak jou. Manje lakay nou ap jete nan garbage, men nou pa janm konnen gen lòt moun nou te kapab al wè, nou te kapab al lopital, nou te kapab bay moun nan yon kout fil, envite l vin manje avè w. Lè w rive, di moun nan bonjou, Bondye renmen l. Kòman li ye? Nou pa bay moun tan. Nou pa pran tan pou nou chèche konnen moun. Nou pa pran tan pou nou bay moun nan yon ti tan pou yo ta menm di nou kisa n ap andire. Nou pa konn konbyen lavi nou kapab save zanmi m. Chaje moun nan mond lan. Nou p ap kapab chanje lemond, men chanjman kapab kòmanse apati de mwen menm avèk ou. Apati de yonn avèk lòt. Kòman nou fonksyone yonn ak lòt. Kòman nou share sa nou genyen. E kòman nou pataje lanmou Kris ke nou gen nan nou an. An nou pa be selfish, an nou pa kenbe l pou tèt nou sèlman. An nou pataje l. Gen anpil moun ki gen anpil ke ap andire. Yo pa gon moun non pou ki pou tande yo. Paske nou tèlman bizi, nou pa bay moun yon ti tan nan tan nou. Nou pa gen tan pou moun. Se kouri, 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 kouri. Kòmsi n ap regle yon bagay. Mwen gen yon chante ke m renmen tande de Pink ki di konsa, Just when you think hope is lost and giving up is all you got, and blue turns black, your confidence is cracked, there seems no turning back from here. Sometimes there isn't an obvious explanation why the holy's heart can feel the strongest palpitation. That's when you can build a bridge of light. That's what turns the wrongs all right. That's when you can't give up the fight. That's when love turns nighttime into day. That's when loneliness goes away. That's why you gotta be strong tonight. Only love can build us a bridge of light. Zanmi m, se sèlman lanmou ki kapab chanje nou. Se sèlman renmen youn ak lòt ki kapab chanje yon lòt, ki kapab ede nou viv byen sou tè sa. Tout sa n ap kouri pou yo yo, tout ap pase zanmi m. Travay kay, tout ap pase. Ou kapab gen valè lajan ke w kapab gen nan mond lan, li kapab pa itil ou anyen, li gen dwa li pa gen kapab pa sèvi w anyen si ke w pa gen renmen nan kè w. Renmen an dwe kòmanse nan kominote nou an. An nou bay levanjil Kris la. An nou pa fè ipokrit ansanm avè l. Zanmi m, an nou gon konpasyon pou chak moun ke w rankontre sou wout ou jodi a. W ap wè ki diferans li kapab fè nan lavi yon moun. Di yon moun Kris renmen l, Bondye beni l, ou renmen l. Bay yon moun yon minit nan tan w, w ap wè l ap fè yon gran diferans. Bon mèkredi zanmi m, a la pwochèn.